Jodi a m vle fè yon pale a sila yo ki enplike nan anlèvman, sa n rele kidnaping lan, ak sila ki ka petèt ap konsidere l kòm yon opòtinite metye oswa yon degaje. Pou m kòmanse, m p ap pran pòz m konprann lavi w, ni m pran pòz m konn doulè w, paske eksperyans nou ka pa menm. E ni m p ap pran pòz m konprann aksyon w yo. Paske lè m ap tande soufrans, imilyasyon ak mizè w ap fè yon kretyen vivan pase, sitou fanm parèy mwen yo, m pa konprann, m p ap janm konprann, e ni m p ap janm jistifye move zak sa yo. M p ap janm ka jistifye lè w ap tòtire yon moun ki te ka frè, sè, papa oswa manman w. Nan sans sa a, m kareman refize konprann ou. Men gon bagay m konprann, e se de sa m vle pale avè w jodi a. Anvan m kontinye, ban m admèt tò pa m yo. Mwen vrèman dezole ke mwen menm, lòt fanm tankou m ak manman w pa t leve w pi byen. M dezole papa m, papa w, ak lòt gason tankou l yo pa t reponn prezan pou pwoteje lespri w lè w te piti ak kreye yon klima pou w te byen grandi. M dezole sosyete a pa t konsidere w. M dezole nou gen yon sektè prive ak yon elit entèlektyèl ki san konprann e ki twò pòv pou yo envesti nan ou. M dezole nou kreye yon Leta ki twò fèb pou l soutni, sèvi ak pwoteje w. M pa bezwen menm pale de envesti nan ou. M konnen se pa nou tout ki enplike nan zak sa a ki gen menm eksperyans yo. Men m panse chak grenn nan nou ka retwouve n nan sa m di yo yon fason ou yon lòt. Ban m di nou sa m konprann. M konprann pandan nou pa t ap pwoteje ak envesti nan ou a, nou te kite yon twou vid, yon twou vid pou movèzespri ak vye tandans grandi nan ou. On twou vid pou lòt moun oryante w. E jodi a, moun sa yo ap jwi envestisman yo an, pandan nou tout ap sibi konsekans endiferans nou. Sa m di a pa yon jistifikasyon, men yon revelasyon pou w ka rekonèt sa w ap fè a, se pa moun sa ou ye. M reyalize yo fè w konnen w merite plis ke sa w genyen, men m vle w konnen ou vo plis ke sa w ap fè yo. M vle w konprann, malere pa vle di moun ki pa gen lajan sèlman. Pou dabò peyi nou chaje a boujwa malere. Se pa paske w pa gen sesi ou pa gen sela ki fè w malere. Moun k ap pouse w fè vyolans sou frè ak sè w yo, se yon malere, menm si w ta remake l gen sesi, l gen sela. M konnen w ap tande san konprann k ap jistifye move zak anba banyè peyi a pa ofri w anyen e w dwe viv, san w pa bezwen konsidere vi lòt moun paske swadizan lòt moun w ap detwi yo pa merite lavi. Yo vle fè w konprann vi lòt moun pa konte. Enben yo ba w manti. E jodi a, m vle w konn verite a. Tande m. Lavi lòt moun konte menm jan a lavi pa w. Lavi w enpòtan menm jan a lavi lòt yo. E lavi nou tout presye. Pa kite pyès moun mete pri sou lavi w ni lavi pwochen w. Jèn fi a jèn gason m yo, jenès pa m nan, silvouplè, voye jete tout vye jistifikasyon zak malonèt yo vle ba w kenbe yo. Pa pran bobin nan men pyès moun. Fini lekòl pa ba w dwa pou w gaspiye vi yon lòt pou w ka manje. Si w te gentan angaje nan mòd vi sa a, li pa twò ta pou w soti ladan l. Pou dabò se pa yon vi l ye. Vi w ap viv lan ka pa bon, men sa pi mal. E kwè m si w vle, sèl moun k ap vle w viv jan de vi sa, se moun ki bezwen itilize w ak moun ki vle kreye plis mizè pou ou ak jenerasyon k ap vini yo. Pa kite pyès malveyan pouse w fè vyolans sou pwochen w sou pwomès y ap fè w chèf. Ou mèt kwè m, pa gen grad nan vyolans. Paske vyolans pa zanmi pyès moun. E moun sa yo tou pa zanmi w. Genyen tou k ap vin pwomèt ou degouden pou w fè zak malonèt. Di yo anbasadè Marlie di pou m di w, vi m vo plis ke degouden e m pa yon sanzespwa. E si w gen chans, mande yo pouki yo vle detwi sa yo pa t kreye? Pouki yo vle w detwi pwòp frè ak sè w? M konnen gen nan nou ki angaje nan move zak sa yo, se pa paske nou pa ka viv oswa jwenn yon lòt fason pou n jwenn sa n vle nan lavi a. Men malerezman, nou gide ak anime pa yon espri ensanse ki pouse n fè mechanste. Jodi a m vle n konnen, nou pa oblije esklav movèz espri sa a. Koute pito bon espri ki nan nou an. Ou pa moun sa a vrèman. M konnen w gen aksè a enfòmasyon. Chache konn kiyès ou ye. W ap reyalize ou plis ke sa. W ap reyalize w se yon kado pou mond lan. Ou pa oblije tounen yon fado. Tanpri, pran yon tan pou w swanye bon lespri ki nan ou an. M konnen w pa alèz, paske m konnen lespri w boulvèse lè w ap viv jan w ap viv la. Ou pa oblije viv konsa. Si w gen timoun, m ta renmen w panse a jan de eritaj ak repitasyon w ap kite pou yo. Istwa manman ak papa yo ap swiv yo pou tout rès vi yo. E fado sa a ap rete sou do fanmi w de jenerasyon an jenerasyon. Pa kite sa rive la. Li pa twò ta pou w chanje sa. M konnen tou gen anpil nan nou ki konn doulè mizè. E m pa kwè w vle kreye plis mizè pou ti frè w, ti sè w ak lòt timoun nan zòn nan. M konnen w pa ta renmen wè moun pa ka rantre nan katye w pou aprann timoun li, ba yo aksè a teknoloji ak lòt èd a sipò yo bezwen. Silvouplè, bay timoun yo yon chans. Sa w ap fè a, non sèlman l ap andomaje fiti w, men fiti moun nan zòn nan ak tout peyi w. Se pa de frè ak sè w k ap viv aletranje ou fè pè vin ede peyi a, san konte lòt ki nan peyi a ki ta vle ede w. Tanpri, ba yo yon chans pou yo ede. Moun toujou ap mande m si m pa pè pou yo pa kidnape m nan peyi a. Jodi a m vle ba w repons lan dirèk. Si w se yon kidnapè, m vle w konnen m pa pè w. M pa pè w paske w se frè a sè m. M renmen w se vre, men m rayi aksyon w yo. E ni m p ap kite aksyon w yo anpeche m travay pou yon demen miyò. Yon demen miyò pou ou, pitit ou, ak pitit pitit ou. M swete w konprann sè w. Non pa m se Marlie, mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.